Nou te gen yon altèkasyon nan labank, kote yo genlè te nan, te gen anbouteyaj, youn t ap pouse lòt, genlè pye, youn pile lòt. Donk, pou mwen, sa pa ta yon pwoblèm. Yo se de, sanse de zèl d'une même colombe, yo ta dwe antann yo, paske lajistis, lapolis se oksilyè lajistis. Malgre, donk, sa genlè, polisye a di ke isye a jifle l, e isye a menm di se polisye a jifle l. Men piske te gen moun labank nan lè sa a, sekirite labank yo te la, m panse ke se bagay ki kapab, se fè k kapab etabli, gen prèv, tout moun ka wè. Men sa k pral dejenere bagay la, se paske polisye a vekse on ne peut plus, l al chèche bakòp, vin arete isye a nan labank lan. Epi, y ale avèk polisye a. Sa pa anyen ankò, menm si yo arete isye a. Men sa k pral pi grav, se lòske yo rive nan komisarya ak isye a, polisye sa a, ki rele Johanne Saint Jean, li jif, li bay mesye a, isye a 5 kalòt, 5 jif au su et au vu de tous pandan li rive nan komisarya a. Donk, lè mwen aprann sa, mwen rele direktè a, direktè lapolis la, mwen di l men sa m fenk aprann, donk m ta swete ke li pran des mesures pou l voye 2 moun yo ban mwen dans le meilleur des délais pou m tande yo omwen, paske isye a se nan pakè m ye, nan tribinal mwen, epi lapolis, direktè a, nou kapab wè kijan n kapab aranje sa. Komisè Fonsidon, Fonsidon, komisè, alo? Alo? Nou fè tout jounen an, nou pa janm voye polisye a ban mwen, e lè m wè l 5 è, mwen wè yo poko vle voye polisye a ban mwen, se mwen malgre des appels ke m ensiste rele direktè lapolis la, se mwen ki oblije a 6 è bay yon òd de libète, paske yo te gen tandans kenbe isye a pou yo matrake l toujou nan komisarya a. Lè m bay òd la, polisye yo fache on ne peut plus, ki dwa komisè a pou l bay òd, se kòmsi se yo menm k ap fè lalwa. Donk, malgre tou, mwen lage polisye a, epi m mande direktè, isye a, m mande direktè a pou l voye rapò ban mwen. Yo pa janm voye rapò. Polisye a ki santi li viktim, li pran avoka, li entante yon aksyon o tribinal koreksyonèl kont polisye a la. Donk se sitasyon an polisye la